lekòl nou te menm? Li pa t pli mal non, m pa konnen. E ou menm, Jenny? M la wi. Kòman w reponn konsa ou la? Ki afè bagay de lekòl sa w ap pale m la la? Kòman w pa janm sou lekòl? M ap tcheke afè nèg mwen sou Facebook. Pitit, pa pale de sa. M jwenn yon bèl ti nèg sou Facebook la wi. Se avè l m ap chat la. Pa janm p ap jwenn nèg ou menm. Ki afè nèg sa? E sou lekòl pou w sise wi. Kòman? Ah, menm sou lekòl la tou, men nèg la fò m plis bagay sou li paske li menm m renmen, bon m renmen nèg la monchè. Non, fò w plis fokis sou lekòl la machè. Oh. Ou wè mwen menm la cheri, m gon mennaj. Tèlman renmen l e nèg mwen tèlman renmen m. M prè pou m al nan dyab pou nèg sa. E menm tire. Ah men moun k ap byen pale. Ah ou menm pitit retire kò w la, ou pa janm pale yon bon pawòl. Non se pa retire kò m la, li menm li gen mennaj men l sousye de lekòl, ou menm ou pa sousye de lekòl menm ou plis fokis nan Facebook chache nèg men. Ebyen si e sa k ap bon pou mwen, e li pou m pran. W ap jwenn wi sa p ap bon pou ou cheri. Hey man, jodi a la, jodi a raz la e mwen menm la e man. Kote la menm la papa? Oh, a gen la boss la. Oh, G a gen la. Rosie tèt frèt papa. Rosie man. Depi avan yè m ap swiv ou tou poste nan blòk la la man. Ou konnen man, e katye bò lakay man. Rosie man, sa k genyen man? E nèg la nou poze tèt frèt. Sa k genyen? Nèg la nou poze. Yo, palan de sa menm, m vin nan zòn nan la, m pa janm gon zanmi men. Men, m toujou wè w sou katye a, m toujou wè w poze w trè senp, chak maten, chak aprè midi menm. Monchè, m bezwen gon zanmi men. Men se yon zanmi m bezwen, m pa bezwen nèg ki pral blo m, nèg ki pral mal bouje avè m. Monchè, pandan m ap di w sa menm, m se yon nèg ki pa gen chans nan zanmi non frè. So, men, kòm jan m wè w menm, pase dèfwa. Moun nan konn gen yon tanperaman mouton epi kè l se lyon menn. So, sa, sa, m pa gen chans nan zanmi menn. Kòm m wè ou se yon nèg menn sou fason pale, bagay sa yo, m panse ke nou ka adapte nou menn. Monchè, m konprann sa w di m nan baz. Sa vle di Pòtoprens se yon kote k danje, sitou lè nèg sot andeyò. Yeah, paske mwen m pa nan fè zanmi nan Pòtoprens. Ou pa toujou wè m sèl. Toujou kanpe pou kòm la bagay yeah lè m pa bwè ti gwòg mwen kanpe pou kòm menn èske w toujou wè m nan baz bagay Monchè, m gen anpil tan nan zòn nan la. M pral gen nenpòt 4 a 5 mwa menn. Men jodi a m te deside menm pou m te rankontre avè w, pou m te pale avè w. Monchè, ban m di w yon bagay, m bezwen ti mennaj nan zòn nan. Men, lè m di ti mennaj la, m pa bezwen timoun rabòday. M bezwen bon ti mennaj pou m fè vi m, paske w konnen nèg ap travay, nèg gen ti aktivite nan men. Sa vle di, mwen bezwen yon mennaj. Sa vle di m bezwen mennaj, m pa bezwen fanm, m bezwen mennaj. Sa vle di m pa nan timoun rabòday k ap al nan pwogram tout jounen, m bezwen timoun baz. Ban m di w, pandan se tan w ap di w bezwen bon ti mennaj bagay, èske w pa wè nan ki. Nan ki mond nap viv la menm? Konprann? Sa vle di, banm di w, pou gon bon ti mennaj, m pa janm di pa gen bon fanm, ou konprann sa m di w la? Sa depan de chans ou. Monchè banm di w yon bagay, banm di w yon bagay. Pi souvan menm, nèg yo toujou di yo pa bezwen fanm, fason medam yo ap bouje menm. Men mwen menm pou m byen di w, m bezwen etire tèt mwen yon vi vakabondaj la menm. Sa vle di m bezwen ti mennaj serye menm. E pandan ke m vin pale avè w la la, m gentan wè moun m vle a deja sou katye a. Men fò m gon zanmi. Si m pa gon zanmi, m p ap ka rive sou li. Ou konprann? Se sa k fè, fò m zanmi w menm. Monchè. Si w zanmi m, w ap kapab ede m sitou ke moun m wè a. M renmen an, depi nan stil li, m gentan wè son timoun de fami. Wap jwenn baby, swiv forum. Wap mande si lap jwenn, ou kwè sa kap pase sou rezo kounya pitit se kidnape jenn fanm, pitit olye de fokis sou on nèg pito fokis sou lekòl ou paske nèg la vrèman vre ou ka gen ti mennaj men pa bay mennaj lan tout tan men m pa menm kwè menm mennaj lan gen menm Bèl flè sans odeur. Oh, ou wè m bèl tanm oubyen ou wè m sousye de li konsa? Oh, bon ti nèg wap mache pale de li, m pa di m di m on ti nèg sou Facebook lan m renmen l, jis m renmen l, m pale de li. Pitit bagay sa pa bon nan ou sipoze retire bagay sa fokis sou lekòl ou. Ok medam, ann kite afè diskisyon paske l pap itil nou anyen, ann pale de lekòl pito. Ah ki bagay lekòl sa nap pale la? M pa gen tan pou bagay sa yo. Oh oh, kounya sa w gen la, m konnen ou pa tap janm ka dakò. E pa sou Facebook ou ye, wap kontre a zo grann ou. Pinga l fache non, l panse e nèg li nou bezwen. Ki nèg sa, nèg Facebook yo, anben lè l kwaze a zo grann li la konnen. Oh oh. Pitit. Wi. Ann fokis sou lekòl nou, kite l ap chache nèg sou Facebook, epi la kontre a sa l ap kontre a sou Facebook. Nou menm, n ap fokis sou lekòl nou, pitit. E pa manti. Ou wè mwen menm la, mennaj mwen an, li sou sa. M wè l sou sa. Sa vle di fò m sou lekòl tou. Ou konprann sa m di w la? Pou nou ka fè tout sa nou gen pou nou fè a. Wi, depi w wè l sou lekòl, ou sipoze sou lekòl tou. Pa okipe ti penn bèch sa depi l kwaze avè w, se yon afè Facebook, yon afè nèg Facebook l ap vin met nan tèt ou. Fokis sou lekòl ou l ap enpòtan. M ap sou sa wi. Bon, mwen menm, menm mennaj m pa anvi fè tèlman m bezwen fini avèk bagay sa. Men ou p ap ka ret konsa non. Wi, ou konnen. Men m p ap ka ret konsa, men m jis di l konsa. Ay, nou poko fini. Ok, madanm, mami m pa prete non. M prale. Enben ok, n a pale. Dakò cheri. Ok. Ban m al rele mennaj mwen pou m ka pran nouvèl li avan m al etidye. M ka pa jwenn li la wi. Li tèlman pa gen tan. Sa m ta fè la? Ban m rele l. Wè, m pa jwenn li. Bay vag. M a eseye talè, lè m fin etidye. Monchè baz, e m nan zòn nan trè lontan menn. E gen anpil timoun nan zòn nan la. Konn sa m di w la, anpil bèl timoun bagay sa yo. So, m toujou la, sa vle di, toujou la, m toujou poste la, sa vle di, m gen dwa pa konn A plis B de yon moun, men m panse ke depi w mande m yon enfòmasyon de moun nan zòn nan la, nan katye a la, konprann menn, se mwen ki pa vle. So, m pa konn de kiyès ou vle pale vrèman, paske gen anpil bèl timoun nan zòn nan, gen anpil timoun de fanmi nan zòn nan, jis fè m wè de kiyès ou vize menn. Monchè, yon ti pitit ki rete nan baryè nwa pi devan la. Men ti manzè li toujou saj. Men dèfwa m konn wè l avè papa l. Dèfwa m konn wè li menm avè papa l, m pa konn kote yo prale. Ou wè kiyès? Yeah, yeah, yon baryè nwa epi. Yon ti grimèl. Yeah. Li pa twò wo, se fanm sa l ye. Waw, gade yon kote. Baby. Wi, mesye. Kòman ou ye? M anfòm. Ou mèt avanse wi, ou pa bezwen pè. M wè, kòm m pa wè w prese men pi souvan ou wè w la. Bò isi a w abite? Wi, toupre a. Toupre a la? Pa gon moun di m ap pale avè w ki ka ban m pwoblèm? Sèl papa. Wi, di m cheri, kòman, kisa w fè menm? E kòman ou ye a lekòl, tout sa, pale sa. Mwen ale lekòl. E a kondisyon, èske ou ban m pèmisyon pou m ta rantre chanm nan pou pase wè w? Pa gen pwoblèm. Kisa w fè bebe? Èske pandan mwen la ou retounen? E sa m wè la? Sa w ap fè la ou menm? Oh! Kisa w ap fè la? Tankou otè jenn bway sa, on timoun avan w ye la, men tèt misye epi w ka pa pale avèk misye nan lari. Pè a, on konsèy l ap mande m wi pè a. Papa! M pa pale avè w. Oh! Baryè nwa w ap di a, m wè kiyès menn. Ou wè kiyès? Yeah, m wè kiyès. Monchè m p ap ba w manti mwen menm. Yo! Papa fanm sa frajil anpil wi menn. Ah bon, nòmalman fò nèg la ta frajil pou yon bèl timoun konsa, men menm konn ki teknik m ap anplwaye m rive menn. Sa m konnen, djòb m konnen papa tifi sa fè menn. Jis pou leve tifi sa menn. So, bon menm m te ka di w menm Menm chyen misye rekòmande met nan lakou, met nan lakou a wi baz. Pou, bon, kòm m toujou wè tifi a ansanm avèk paran l menn, depi w wè l ap soti al lekòl, ti m pa janm wè tifi a sou katye non menn. Kòman se ti. Monchè m gen plan menn, m gen plan. Ou gen plan menn. E m renmen l baz. Sa vle di w renmen l, w ap jis sakrifye. M pa pè pou m rive kot papa. Pandan w ap di m papa tchak, M pa pè pou m rive kot papa a menm san ke m poko di fanm nan anyen. Lè m ap di w tchak la tou, sa vle di moun nan gen dwa tchak, men sa vle di de moun ki pral. Parèt la menm. Yeah, ki pral parèt pou pitit li a. Men moun sa yo, ou konnen moun sa yo renmen lajan, renmen kòb. Si ke l ap depanse pou pitit li, fò l ka wè pitit li reprezante yon moun. M konprann sa w di a. Ou konprann sa m di w la? Men m gen plan kanmenm. Kisa w deside fè menm? Fò m rive sou fi a menm. Fò m al koze fi a. Epi m bezwen w ankò pou ede m, men. M konnen w sou katye a avan m, li gen dwa plis abitye avè w, men li gen dwa pè m. Monchè, li pa abitye a manzè vrèman non. Men dèfwa li konn ap pase, li konn salye m. Ou konprann? Li konn salye m paske li wè jan m ye bagay, li konn salye m. Men m pa gon konvèsasyon, sa vle di m pa gon lye amitye avè l vrèman, men. An palan de sa, men, n ap pale lontan jis. M ta renmen konn kòman w rele jis lè si m ta kwaze l nan lari. Non pa m se Johnson, man, Johnson. Johnson. Ou mèt rele m Sonson tou. Sonson, yeah. Mwen m se Steevy, man. Enben Steevy, man, fò w ede m jere tout bagay la. M ap ede w, man, nan sans pa m. Jan m kapab, man. M panse ke depi ou di m ou renmen fanm nan, m panse ke m ap ba w èd pa m kanmenm. Mwen renmen fi a anpil, baz. Yeah, m ap ba w èd pa m kanmenm, baz. Enben pa gen pwoblèm non, man. M pral rive pi devan la. Enben zo m la. Pi talè m antre, papa, fò n wè, fò n bwè de byè. Enben pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ok, boss. On love. Yeah. Yes. Oh, yo, m bliye, man. M pa ba w nimewo telefòn mwen, man. Si w wè fi a, pou w ka rele m. Vrèman. Mete l la, baz. Ok, baz mwen. Ok. Yo, fò w ban m bri, man. Ben Johnson, m ap ba w bri, man. Pa gen pwoblèm. N ap pale. Yeah. Sa k tonbe a, m ap fè w konnen. Ok, ok. On love. Kèt, man. Jan Johnson ap pale m de fanm sa, man. E jan misye esplike m bagay la, man, misye renmen fanm nan anpil vre, man. E m vle ede misye, men jan papa misye, jan papa manzè ye la, èske m ka nan konba sa menm? Premyeman, misye p ap ka nan konvèsasyon a fanm nan, li p ap ka jwenn li nan lari fasil pou l pale ansanm avè l. Tifi a toujou a papa l, lè se pa papa l, papa voye moun al chèche l, al mennen l lekòl. Damn, bagay la pral lou nan men m la wi, men m ap fè yon fason m jere misye kanmenm. E m panse ke, e, monchè men, papa manzè twò, twò, twò bagay men. Antouka, jan sa ye a, m ap chèche jere misye kanmenm epi m konn sa m ap fè. Kòm m gen nimewo l, m ap rele l. Ok, ban m fè yon rive anlè a. Gade yon lepè mesye, pou ti pitit la vini jis la lepè a swiv li mesye. Lepè a pa menm ka mache, li pa menm djanm menm non menn. Wè tonnè kraze m, wè lepè sa, se li ki fè m bay fanm sa, sa k fè l ap fè l frè. Lepè a pa wont, li pa sot kote l soti menm, li vin pran ti fi a nan zòrèy devan m nan konsa, alon tenten mesye. Non, wè lepè sa, m ap jwenn avè li. An, m vole kò l, m jwenn ou nan yon kwen, w ap pale avèk yon jenn bway. Men cheve l! Men cheve l! Antre! Men cheve l! Timoun 2003 sa yo, konsa nou ye nou menm? Ane 2020 sa m pa konprann nou menm! Oh! Bon cheri, kisa w ap regle konsa a? Bon, talè menm, poukisa w poze m kesyon sa a? Paske w pa gen tan pou mwen. M toujou eksplike w m toujou pale ansanm avè w. M di w konsa, m gen de pwojè an kou e answit lekòl la tou. E sa w ki veritab pwoblèm nan. E pa tan m pa gen pou ou. Ou pa janm rele m, ou pa kòmsi jan w te ye avan, ou pa konsa ankò. Sa k pase? Tande, m pa renmen lè w ap pale, lè w antre nan kominikad sa. Ou fè m vin entimide. Kidonk, rezon k fè m pa gen tan pou ou, m di w sa deja, se pwojè yo, ansanm avèk sa k fè m pa rele w akoz de kon konn kòman peyi a ye. On envètè pou n ta achte la, on kòb ke pou debloke, bon l poko ka ban m. Alò m ta gon bèl moun tankou w, pa ta gen tan pou ou, ki pwoblèm? Mwen m poko on moun bèl pase w, ou ka panse m ap janm fè kò kontan men. Ou chanje, serye. M pa chanje baby. Ou chanje konplètman. Ok, di m kijan w ta renmen m ye ansanm avè w pou w wè m toujou menm jan. Paske m ba w rezon deja, se pwojè ki koz m anreta pa rapò avèk a prezans ou, dimwens avèk kouran ki pa gen ki fè w wè ou pa tande m, ki fè m pa tèks ou. Kouran k pa genyen men kijan fè telefòn pa m toujou disponib? Sa k pase? Bon, m pa wè sa m te ka di. Sa ka rive ou menm, ou ka gen de bagay ou pa fè sou li. Paske mwen sa m ap fè sou li plis rechèch m fè sou entènèt. Kidonk nèt mwen toujou 24 sou 24. Se sa ki koz telefòn nan pa gen rechaj. M ta renmen nou tounen menm jan. M pa vle pou w ap plenyen. Wè lè w plenyen la, e mwen menm ou vin mete nan pwoblèm. Lè m rive m pral tèlman panse pandan ke w ap pale ansanm avè m la, li p ap fè m byen. Ok, n ap rive lakay la menm? Paske mwen nou te di n ap rive.